Hello tout fanatik mwen yo, sa kap fèt? Jodi a mwen retounen lakay ou avèk yon lòt videyo, men avan mwen kòmanse videyo an, map mande chak moun ki gade videyo sa, rann mwen yon grenn sèvis, pataje l pou mwen sou kont Facebook ou, pataje l nan gwoup pou mwen, pou yon lòt moun ka jwenn li. Mèsi. Videyo jodi an se kisa l ye? Mwen vle pale de yon bagay mwen wè ki lakay gason ayisyen yo. Ayayay! Videyo sa pa pou lapè menm jodi an. Mwen konnen gen moun k ap kontan, gen moun ki pral fache. Men se yon reyalite mwen vle pale de li. Ok? Si moun pa egzanp, si gason an li koze avèk fi an, piske fi an pa reponn li, li santi li jennen, li santi li mal, li jalou de sa, li konn rive pafwa li ale lwen pou moun nan vle detwi moun sa avèk bouch li. Moun nan konn oblije foure tèt li ladann tou paske si l pa ladann li pap gen sans, li oblije di li kouche moun sa e ou pat fè l ou konnen w pa fè l poukisa w oblije di l ok li pa bon si ou te renmen yon moun oparavan aprè menm si li pa renmen avè w ou pa oblije vle detwi l pou sa pou yon lòt moun pa janm vin pale avè l ankò. Gen moun ki ale pi lwen ke di yo kouche ak moun nan, eskize m pou mo a. Yo di ke yo fè moun sa retire pitit pou yo, ki pa yon verite. Ou pa menm rive nan pozisyon pou te kouche avè l. Ou ajoute sou li, li retire pitit pou ou. E popilasyon an ki tèlman inosan, tout sa yo lage nan kòlèt yo, yo pran l. Moun nan bezwen detwi moun nan, li lage sa nan men bouch popilasyon an, sa w tande a w ap mache tout moun ap lonje dwèt sou ou ke ou pa konn anyen de sa. Pafwa si se pa yon bon zanmi w ki pou di w men sa yo di de ou, oken moun pa di w anyen, sèlman w ap pase, moun ap lonje dwèt sou ou, y ap gade w, y ap chouchou chouchou, ou menm ou pa konn anyen. Mesye yo, m ap di nou, li pa bon. Mwen konnen se pa nou tout ki fè sa, men genyen ladan yo ki fè sa, ok, sa m ap di an, li rive m deja. Mwen chonje te gen yon epòk, te gen yon jenòm ki te kotize m epi mwen pa t rive renmen avè l. Sa w tande an? Mesye a mache nan tout vil lan, chak moun li kontre ki rekonèt mwen, li di, se sa l bliye l pa fè m. Ok. Ou pa fè yon bagay poukisa w oblije di w fè l? Ou jis vle detwi m. Ok, ou pa menm rann kont ou gen moun moral yo pa wo menm jan. Gen moun ki sa sèlman li ka touye tèt li paske w ap mache ou jèn, tout moun ap lonje dwèt sou ou, moun ki te zanmi w ap kòmanse ralanti sou ou, se pa tout moun k ap kite pitit yo alèz avè w paske ou se yon moun k ap komèt yon vye ak. Retire yon timoun se pa yon bon bagay li ye ok ou pwofite de popilasyon an ki se yon inosan ou chèche detwi yon moun konsa li pa fè sans ok lè yon lè w mande yon moun renmen li pa renmen avè w se pa paske ou pa bon. Se pa paske ou twò lèd, se pa paske m pa konnen kòman w santi w non, se pa pou sa ok. Ou ka kotize moun nan, moun nan gen dwa pou li pa renmen avè w si li pa renmen w. Ou gen dwa yon bo gason moun nan pa renmen w. Ou gen dwa gen lajan moun nan pa renmen w. Ou pa ka santi w mal pou sa pou w vle detwi moun nan ak bouch ou poutèt sa. Ok gen yon atis mwen te tande ki tap pale nan yon entèvyou, li te bay yon verite mwen te vrèman apresye. Ok si se nan dòmi ou fè sa ak moun nan ok, si se nan dòmi, tèlman ou te renmen moun nan ou fè sa nan dòmi, ou wè wap fèl nan dòmi avèl, men se pa yon verite tout moun ap konprann ou. Ok si se yon lame tou ou te bat, ou tap lonmen non ou te bat yon lame, ok di ou te bat yon lame, men pa oblije pou ap mache detwi moun sa avèk bouch ou, fè tout moun konnen son verite ki se yon manti. Mwen menm alepòk, mesye sa te vin ap fè taksi nan mache Jefra, gen moun la ki moun Jakmèl ki konnen mache Jefra, chak moun ki moute dèyè moto l, li mande yo èske yo rekonèt mwen. Depi yo di l yo rekonèt mwen, sa w tande an, baton pou mwen nan do m. Mwen menm, mwen pa konn anyen. Chak moun ki wè m, y ap gade m. Sa k ap gade m k ap pale chwichwichwichwi, ou konnen, e koutim nasyon nou an, pa gen moun k ap di w anyen, men y ap gade m, y ap gade m, y ap pale. Sa ki te zanmi m ki kòmanse ap ralanti sou mwen, e podyab mwen, mwen pa konn anyen. Kounye a, m ap poze tèt mwen kesyon konbyen jèn fi ki viktim menm jan avè m? Nan moman an, m pa t ka pale. Pa egzanp, gen kèk bagay ki konn rive w, w ap chache defann tèt ou, se antre w antre pi fon nan bagay lan. Pito w fè silans. Tout moun gentan kwè, kisa m pral di? M oblije fèmen bouch mwen. E se pa yon bagay mwen te konnen tousuit. Se lè tout moun fin konnen nèt. Se lè tout popilasyon an fin konnen se lè a m konnen. E m ap pwofite nan videyo sa tou pou m di Dieunè ki te la pou mwen lè sa mèsi. Se yon bon zanmi m, li te toujou la pou mwen pou l remonte moral mwen. Se sa k fè m ap mande chak jèn fi ki sibi yon ak konsa, pa santi kòmsi ou vle touye tèt ou, just kite moun nan pale. Kite l pale se vle li vle detwi w men ou menm ou gen yon grenn bagay pou fè, fè silans ou epi si sa l di an se pa t yon verite pa al foure tèt ou nan yon koze konsa epi Bondye ap fè l repons pou ou. Paske gen moun ki di yon bagay de yon moun ki verite mwen pa kont mwen pa di li bon ok men si ou pa fè li li yon ti jan parèt plizoumwen men lè ou pa fèl ditou wap mache pale pale moun nan mal pale moun nan mal epi lè yon moun rale yon zam li tire yon moun ou dil son kriminèl e ou menm kisa w ye ou son kriminèl tou ou son kriminèl tou ou pa tou ou pa rale yon zam pou touyel men ou detwil ak bouch ou nan epòk lè sa kiyès moun ki pwal pale avèk jèn fi sa humm on moun kap mennen yon move zak konsa kiyès moun ki pwal antre pou pale avèl piske moun nan li pa jwenn moun nan pou li renmen li pa vle oken lòt moun apwochel li pa sipoze konsa ok fi sa li pa vle wap jwenn yon lòt moun ki renmen w menm si ou te gon yon ponyèt wap jwenn yon moun renmen w konsa menm si ou te gon pye wap jwenn yon moun renmen w konsa. Si yon moun pa renmen w ou pa oblije detwi l ak bouch ou poutèt sa. Se pa mwen sèlman sa rive. Gen moun ki pap pale mwen mwen chwazi pale de sa. Men gen moun ki pap pale de sa men sa rive yo. Paske li lakay mesye ayisyen yo, li lakay yo menm si se pa yo tout ki konsa. Men gen majorite ladan yo ki gen defo sa. Si yo koze ak yon fi, fi a pa renmen yo, yo santi yo tèlman mal, pa egzanp, gen moun nan t konn santi, oh mwen se misye entèl, se mwen pale avèl li pa dakò, m ap fè yon jan kanmenm detwi l ak bouch mwen. M p ap kite okenn moun pwoche bò kote l. E sa l di an vre ti pèp la ki pa konnen, tout moun pran lapide, tout moun pran pale. Ou gen ti sè tou, ou gen fanmi, pran konsyans. Gen bagay pou fè, gen bagay pou pa fè yon moun. Ou pa renmen si yo ta fè sa, si yo ta di yon bagay konsa sou yon pwòch ou, ou p ap santi ou anfòm, ou p ap santi li fè w byen. Se pa yon bon bagay li ye. Pa egzanp, si se di, si yo di w vòlè ou pa vòlè, ou p ap kontan sa. Gen moun pou bon plèzi l, li jis chwazi yon rad, e jan l fè rad la mezanmi, ou pa, li pa ka pa bon pou ou. Li pran san l, li taye rad lan, li mete l sou ou. Tout moun k ap gade ap di, se rad ou l ye. Wòb sa se pou ou l ye. Tandike ou inosan, ou pa konn anyen. Nou pa sipoze konsa. Jan bagay lan ye an, mete l konsa. Fi sa pa vle w, w ap jwenn yon lòt fi ki vle w. Ou pa oblije detwi l avèk bouch ou. Ou pa oblije antre tout moun ladann pou vin lapide l. Pafwa, lè yo envite popilasyon yo, chak moun vwe parèt avèk baton yo vin lapide w. Chak moun ap di yon grenn pawòl sou ou. Chak moun ap di pawòl pa yo. Chak moun wè w ap pase, y ap di pawòl pa yo. Youn pa poze tèt yo kesyon pou yo di, èske se verite? Piske l di se li k fè l, Piske l kanpe l di se li k fè l, wi, li te fè w sa, tout moun di wi, tout moun aplodi avè l. Se pa tout bagay nou tande yon moun di pou nou rantre ladan l. Se sa k fè mwen menm, se pa tout bagay m wè moun ap ekri sou rezo sosyo a de yon moun pou m kouri aplodi, pou m di se verite li fè l. Non. Paske mwen konnen nasyon nou an kijan l ye menm. Si l pa ka detwi w yon fason, li chache yon lòt fason pou li detwi w kanmenm. Ou pa sipoze konsa. Pa bliye tout sa w fè nan lavi, w ap peye l. W ap peye l de jenerasyon an jenerasyon. Si ou pa fè yon moun yon bagay, ou pa sipoze di ou fè l. Ou pa sipoze ap oblije ap detwi yon moun paske li te di w, ou te di l ou renmen l, li pa renmen avè w, ou pa sipoze pran l pou ap detwi l konsa. Piske ou pa ka rive la, okenn lòt moun p ap apwoche de li. M ap di chak jèn fi sa rive nan lavi kouraj. Se abitid yo, se defo yo, kite yo avèk defo yo a ok. Si ou pat fè l, pa foure kò w nan bagay konsa. Just poze w, kite flo a pase. Kite yo pale, lè yo fin pale, ya rete. Ou menm tou, chak sa ou tande yon moun di, ou pa oblije aplodi avè l pou di wi se verite. Si moun nan gen pwoblèm ni ak moun nan, kite l rezoud li pou kont li, kite l mache fè pawòl li a pase pou kont li, kite l chèche bout baton li pou l detwi moun nan pou kont li. Men nou chak nou pa oblije vini ak yon wòch, chak moun ap di yon bagay diferan, chak moun ap di yon bagay diferan, ke moun nan pa menm konnen de sa moun nan ap pale a, moun li di ke li fè l avè l la, moun nan pa menm konnen bagay la menm. Paske nan epòk la, chak moun ki te moute dèyè moto jèn gason sa, se sa sèlman l ap rakonte. E podyab mwen pa t konn anyen de li. Mwen swete chak moun k ap tande videyo sa, si se yon gason ou te genyen yon koutim konsa, aranje w retire l nan ou. Moun nan pa renmen avè w sèt men se pa paske ou pa bon. Gen dwa gen yon bagay ki fè li pa renmen avè w. Mwen pa konnen, moun nan gen dwa okipe deja, ou menm tou gen dwa se yon moun ki byen okipe deja, ou gen mennaj ou, oubyen ou gen madanm ou, li wè li pa ka antre nan yon bagay konsa, li just pa renmen avè w, men se pa paske ou pa yon bon, ou pa bon pou li, w ap bon pou yon lòt moun. Kite l fè chemen l, ou menm fè chemen pa w, men w pa oblije detwi l ak bouch ou. M ap mande chak moun k ap gade videyo sa, si ou pa t ko abòne ak chanèl la, silvouplè, pa sòti san ou pa abòne, epi peze ti klòch lan pou lè mwen lage yon lòt videyo pou kapab jwenn li. Babay tout moun, n ap kwaze nan yon lòt videyo ki pa twò lwen. Tchaw tchaw!